Hello, hello, bonswa guys. So, jan m te anonse l deja, nou gen chwa jodi a la. So, n ap gen avè nou kòm aktris envite ki se Alisha. So, kisa w ap fè? Pa bliye abòne, like, pataje pou w ka toujou jwenn show yo paske n ap pran atis yo grenn pa grenn. Pou w pa rate l, zanmi w, fanmi w tou, pase abòne, ou konprann. So, nou pral poze l yon pakèt kesyon, yon pakèt bagay ou ta renmen konn de li, ke ou pral dekouvri yo lakay li jodi a, kisa l ap fè lè l pa nan moman tounaj, yon pakèt bagay. So, ret branche. Hi fan mwen yo, nou konn sa l ye deja, se aktris pa nou an Alisha ki renmen nou anpil anpil anpil, ki travay trè di pou nou e kòm anpil nan nou gentan konn sa deja ke m gen yon feyton sou chanèl mwen an ki se Alisha Lova, pa bliye pase banm love lan sou chanèl Alisha Lova. Ok pa gen pwoblèm so e premye kesyon nou ta renmen poze w nan show a Eksplike nou Alisha nan 3 segond. Ou ta renmen pou m eksplike w kòmsi kijan m fè bay non oubyen pou m eksplike kiyès ki Alisha? Non, eksplike kiyès ki Alisha, egzanp tankou ki laj ou, ou konprann, yon pakèt bagay de ou, kote w sòti, tou sa yo. Alisha, Alisha se yon senp aktris, paske l di m pale l de Alisha se yon aktris. Alisha gen, Alisha pral gen 27 ans, Alisha soti Senmak. Ok, pa gen pwoblèm. E kesyon nou ta renmen poze w ankò, ki pi gwo siksè sinema pote pou ou lakay ou? Nan mwen, sinema poko pote siksè pou mwen. On sèl bagay m te ka di sinema fè pou mwen, sa se l mete kè kontan nan mwen chak jou. Paske depi m nan tounaj, Depi kamera branche sou mwen menm kèm kontan. Konsa. Men m poko fè pwogrè pou m ta fè nan sinema. Ok, pa gen pwoblèm. Paske m fèk ap kòmanse. Ok. Men m panse peu à peu, m ap So mezanmi nou tout tande jan Alisha eksplike men kiyès li ye a. E n ap poze nou lòt kesyon ankò ke se yon fanatik ki te di m poze Alisha kesyon sa pou li. Nan ki matyè li te pi fò lè l te lekòl? Biyoloji. Biyoloji? Ok. So, nou tout gentan konnen Alisha e nan biyoloji li te pi fò. E nan ki matyè ou te pi kreten tou? Pi kretyèn, di? Matematik. Matematik. Ok. So, nou ka poze yon ti kesyon sou matematik la? Oh, m di w m te, m te, ah, pase! Ok, pa gen pwoblèm. So, yon ti kesyon trè kout. 7 fwa 7? 49. 7 fwa 7, 49. Pa gen pwoblèm. Si repons li an, sa l di a, se vre, fanatik yo ap di w li. Si sa w di a e fo, fanatik yo ap di w li. Paske mwen menm m pa konnen. E kòm nou tout konnen l deja, Chili se yon peyi ki fè frèt anpil. So, konbyen jou aktris Alisha w konn fè san benyen deja? Hey, mezanmi, nou ap tiye m. M ka fè yon 2 jou. 2 jou san benyen? Tankou ou pa fè twalèt ou ditou. Oh, kòman m pa fè twalèt mwen an? Bon, m pa konnen, e ou k pral di m, m pa konnen. Si w pa di nou, nou p ap konnen. Paske li fè frèt anpil, m pa benyen chak jou. M benyen chak 2 jou. So, pa gen pwoblèm. Èske nan moman, nan konbyen tan w ap viv sou tè a, èske sa poko rive w pou bay 4 gason randevou yon sèl jou? Non. Sa poko rive. Ou si de sa? Wi. Nan cho sa pa gen manti ladan l? M pa gen manti. So, nou pral poze yon kesyon la ke yon pakèt fanatik Alisha ta renmen konnen. Mwen menm tou m ta renmen konnen. Paske m pa konnen. Ou konprann? So, èske Alisha se madan a Loubens? Non. Poukisa non? Kòman poukisa non an? M di w pa madanm li mande poukisa non. Alou se senp yon konseye an sinema, epi se senp yon maestro, se senp yon reyalizatè. Ok. So jan nou tout tande l la mezanmi, moun k ap plede pale yo, Alisha pa madan a Loubens. N ap pral poze l yon lòt ti kesyon ankò, ki trè senp, ki trè danje tou, ki se, Èske w al kay wougan pou gason deja? Non. Paske m se yon fi ki tèlman kwè nan tèt mwen, m pa kwè m te ka mache kay ougan pou gason. M santi w ap bay manti. Non. Yon bèl fanm pa al kay ougan pou gason. Se moun ki dezespere k al kay ougan pou gason. Pa gen pwoblèm. Yon lòt ti kesyon ankò ki danje, paske mwen menm kesyon m yo pa kesyon piti. Ou nan yon malè. Ou nan yon malè, yon gwo bout tonton malè. Nou konnen l deja kisa malè ye, lè yon moun nan yon malè kijan l santi l. Ou nan yon malè, so, men nan moman an, yo di w konsa, gen 3 gason. W ap fè sèks a youn pou w ka soti nan malè a. M pral ba w non 3 gason yo. Ou pare? Ok. Premye gason an se Aloubès. Dezyèm gason an se Kolonèl. Twazyèm gason an se Dawonn. Sa vle di, w ap fè sèks a youn pou w sòti nan malè kote w ye a. Kiyès ou t ap pran nan yo twa a? Kolonèl. Sa vle di Dawonn, Alou, y al anba. Pa gen pwoblèm. Kolonèl, fanm nan pou ou. Dawonn gen madanm, Alou gen madanm. Ok. Kolonèl gen dwa gen madanm tou men m pa konnen li. Men menm kan m ta fè l madanm yo p ap konnen. Men 2 moun sa yo madanm yo konnen m. Madanm moun sa yo rekonèt ou? Wi. Pa gen pwoblèm. Konbyen tan maksimòm ou ka fè ap fè bagay? Pa ka fè bagay anpil. Kote m ka pran pil tan la, m ap savonnen bouch yon moun avèk bo. Men bagay la, 2 minit m gentan bouke. M pa ka fè bagay anpil. Kòman 2 minit ou gentan bouke a bon moun nan pa nan goumen ansanm avè w? Non, kòmsi m pa ka fè bagay anpil. M pa kapab. Ok, so mezanmi, gen de bagay n ap konn de aktris nou an. So, konbyen jou ou konn fè w pa bwose? Non, m bwose chak jou. Ou poko janm rate yon jou nan vi w depi lè w egziste ou pa bwose? Non, depi je m klè. Ok mezanmi so nou ka wè Alisha son moun ki pwòp. Marye ou selibatè? Marye. Kèt, kèt. Ou marye Alisha? Ah, ou mande m si pou m marye? M di w marye ou selibatè? Non, m pa ni marye ni selibatè. Ou pa ni marye ni selibatè. Sa vle di ou gen mennaj? Wi. Ok. Kot mennaj ou ap viv? M pa oblije di kote l ap viv men l p ap viv Chili. Ok. E kòman mennaj ou an rele? Oh! Pèsonèl. Ok, pa gen pwoblèm. Kisa w fè, ki aktivite w regle nan moman ou pa nan tounaj, nan moman ou p ap pran sèn? Aktivite m regle moman m pa nan tounaj se biznis mwen. Biznis ou. Ok. E kisa w vann tankou konsa e tenis, rad? Ok, pa gen pwoblèm. So mezanmi, nou konn Alisha vann tenis, li vann rad, n ap tcheke l, n ap jwenn nimewo telefòn li. M pa vann tenis non, m vann rad. Rad ou vann? Ou pa vann tenis. Ok, so n ap tcheke Alisha pou nou jwenn bèl rad, bèl mayo. Ok. So, nou pral poze Alisha yon lòt ti kesyon ankò ki se Èske Alisha jete timoun deja? Kòmsi m te konnen w t ap poze m kesyon sa nan show a. Èske w fè antèman prive deja? M pa fè. Ou poko? Humm! Enben Lobo menm ou pa ka poze m yon kesyon chak sa m di w di m humm! Èske sa poko rive w ou bloke yon fanatik deja? Non, paske fanatik mwen yo vo lò. Paske si m ka Alisha, Se gras a fanatik yo. Ok. Sa poko rive w tou ou bat manman w? Jamè. E sa pa gen dwa fèt. Ni papa w? Non. Ok, pa gen pwoblèm. Èske sa poko rive w ou vòlè rad zanmi w? Non, m gen twòp rad m met sou mwen. Bondye, Bondye fè m gras sa. M gen twòp rad m met sou mwen. Pa gen pwoblèm. Mayo ki sou ou a, ou ka di nou konbyen l koute? Se yon kado. M pa konn konbyen l koute. Ok, pa gen pwoblèm. So, èske ou ka di nou ki aktris prefere w nan mond sinema ayisyèn nan? M gen plizyè. Ba nou non 3. Premye a se Fednaelle François. Dezyèm nan se Milora. E twazyèm nan se Daïsha. Ok. So, ba nou non 3 aktè prefere w. Premye a se Aloubès. Dezyèm nan se MK. Ok, Maestro Kerwill. Wi. Twazyèm nan se Modesty. Modesty. So, pa gen pwoblèm. Sa sinema vle di pou ou? Kisa l reprezante lakay ou? Ki efè l fè sou ou? Ki enpak li fè sou ou? So, nou ta renmen konn sa. Hey, gade yon kesyon. Kisa sinema reprezante pou mwen? sinema reprezante pou mwen? Daprè mwen, sinema ede jèn yo anpil, kòmsi li ede jèn yo panse, li ede jèn yo prepare avni yo pi byen, kòmsi, paske lè w nan sinema ou panse yon lòt jan. Ou panse yon lòt jan. Mwen m pa konnen. M tèlman renmen sinema m pa menm ka konn, m pa menm ka defini kisa l reprezante. Tèlman w renmen l? Ok. E so Lion. Pou lavi ou pou lanwi? Oh! Pa pou youn nan de. Sa k fè sa? Poukisa? Paske, paske, Lion se Lion Fedna l ye. M pa oblije ni pou lanwi, ni pou lanwi, ni pou lavi. Dènye dimansyon, pou lavi ou pou lanwi? Dènye dimansyon tou. M panse ke l ap gen mennaj li tou. Kòmsi m pa, m pa panse pou moun m pa konnen. M jis wè yo, m pa konn anyen de yo. Ok. Milova, pou lavi ou pou lanwi? Milova se yon fi. Bon, m pa konnen. Ou ka toujou, m pa konnen. M jis renmen jan l act. Ok. Èske sa pa konn rive w nan moman ou anvi ou mastibe tèt ou? Non. Humm, m sispèk w ap bay manti. Non. Ou mal pou reponn. Non, se paske m wè kesyon an dwòl, li biza, se sa k fè m mal pou reponn nan. M pa panse avèk jan de kesyon sa yo. Ki pi gwo kòb ou manyen an plen deja? Ki pi gwo kòb m manyen an plen deja? 10 000 dola. Èske 10 000 dola ameriken? Ayisyen. Ok. Sa vle di kòb sa te kòb pa m menm. Kòb pa w, e pa kòb ou prete pou al. E pa kòb m prete menm. Kòb pa m. Èske sa pa konn rive w, ou prete pantalèt zanmi w pou al pou al nan pwogram? M gen twòp. M poko fè sa. Ki koulè prefere w? Woz, nwa. Ki zòn prefere w nan Santiago de Chile? Maipú. E ki manje prefere w? Bannann a vyann. E nou gon yon dènye kesyon n ap poze Alisha, so kijan kijan sa te rive sou ou lè m te tèks ou m te di w so m ap kòmanse show a ansanm avè w, avè w m vle kòmanse l, kòman kòman lè m te ekri w kòman sa te rive sou w lè m te fèk di w sa? M non mwen konnen depi quand il s'agit de caméra mwen m di w la. Li pa li pa t fè okenn efè sou mwen. Sof ke m t ap tann jou a enpasyamman. So, n ap di w mèsi anpil dèske w t asèpte mesaj nou, ou te reponn nou. Mèsi anpil dèske se gras a ou ki fè nou ka ouvè show a. E nou ka di gras avèk yon pakèt lòt atis ki gen pou l vini. So, mezanmi, ret branche. M ap di nou anpil mèsi moun ki rete gad tout videyo a jiska lafen e ki tou pase abòne. M ap tou kite aktris la salye nou pou l di nou yon dènye mo. E mèsi, mèsi anpil tout fanatik Lobo Best yo e mèsi tou avèk fanatik Alisha yo tou. Pa bliye fanatik Lobo yo pase banm love lan sou chanèl mwen ki se Alisha Lova. Mwen gen yon bèl feyton sou chanèl mwen ki se La fille d'une mendiante. M panse ke nou pap desu. M te kontan avèk nou nan show an. Ciao! So mèsi anpil dèske w te rete nan fen emisyon an, mèsi dèske w gentan abòne, ou gentan gad tout emisyon an. Jan m te pwomèt nou l lan, m fè l, e m ap kontinye fè travay la, n ap kontinye jwenn rès atis yo. E si w anvi yon moun pase nan show a tou, ou ka ekri m, fè m konn sa, m ap kite nimewo m nan deskripsyon an pou nou. Ekri m fè m konnen, m ap ekri atis lan, m ap fè l konnen pou l vin nan show a. E kesyon w ta renmen m poze l lan tou, de menm jan w ekri m pou m envite l lan, ou ka ekri m konsa tou, e pou m poze atis lan kesyon an pou ou. So, anpil mèsi dèske w gentan abòne, ou like videyo a, ou pataje l ak zanmi w, fanmi w. Mèsi anpil, so se sèl fason sa w ka ede m.